Wi. Ok, kouzen. Degaje w. Degaje w, mèt pale nèt, pale avèk kè. Bon, lendi bò 3 zè. Pandan m sou machin m ap pale avèk yon moun, se konsa, gen 2 mesye k parèt sou motosiklèt, gen youn ki rale zam 9 milimèt sou mwen, l bloke mwen, pandan l bloke m nan l kidnape m. Kidnape l kidnape m nan, se konsa nèg brake zam li, li men mwen. Brake l brake zam li, li di m de stat machin nan ann ale. M aksèpte stat, m ale, ale m ale lè m rive Pon Zayis li di m antre. M antre, antre m antre. Li di raze machin nan, m raze. Li di a gade raze machin nan byen, si gen lòt k ap parèt, li p ap antre. M raze m byen, pandan m raze m byen, m bay antre. Se konsa, mwen aksèpte ret trankil. Lè m rive, yo antre avè m anndan nèt. Antre, antre avè m, lè m rive, rive m rive kwè l ye a, yo kanpe, yo chita. Yo vin, yon moun rele m sou telefòn, m ap pale avè l, m di moun nan kote m ye. Yo di se 300 mil dola vèt yo mande w. Mwen pa ko di l. Yo pase m yon kalòt ba w. Pase yo pase m kalòt la, m aksèpte, m trankil tou, m pa di anyen. Pandan m pa di anyen, mwen ret poze. Se konsa, mwen rete nan sware, yo pran m al depoze m nan yon lòt ti chanm, ki pa dèyè nèt, mwen poze, poze m poze a. Frè li a t ap fè m rele moun pou ki pot kòb vini. Di se 300 mil dola vèt. M toujou ret trankil. Mwen bay mesaj la. M pa pran kou ankò. Aprè sa, yo vin deplase m al mete m dòmi anndan yon kay. Anndan kay la mete m dòmi an, yo pote dlo pou nou, pou n bwè, yo ba nou pragatòks, nou limen. Yè maten, leve m leve yè maten madi a, m aksèpte rete, m di m pral jete bokit la, nou te pipi a. Yo di non, pa al jete l. Pandan yo di pa al jete l, yo menm ki pran y al jete l, m ret trankil. Trankil, m ret trankil, lè yo fin jete li, jete yo fin jete l, koulye a yo vini ak bokit la mete l nan menm plas li, mwen tou di m aksèpte ret anndan kay la. Yo pa janm sòti, pa janm kite m sòti menm menm. Men gen anpil nèg ap veye w. Gen anpil nèg deyò a, avèk zam, ap veye m. Tan y ap fè vizit pase, lè y ap antre, yo vin di m wi. Lè yo fin, lè yo kote m nan ap siveye mwen, mwen trankil. Koulye la nan kontak, kontak k ap mennen, gen 11 500 dola ki antre al jwenn nèg yo. Lè kòb la antre al jwenn nèg yo, yo pran kòb la. Gen yon lòt moun ki di ke si yo pran kòb la fòk yo lage m. Yo di non, yo p ap lage m. Moun nan di pa gen bagay, si nou pran kòb la, nou sipoze lage nèg la. Yo di yo p ap lage m. Yo kenbe kòb yo nan men yo, pandan yo kenbe kòb yo nan men yo, mwen menm m trankil tou. Pandan m trankil, se konsa mwen rete m poze. Poze m poze, mwen tou di m ret poze. Koulye a aprè sa, yo anndan kay la, y ap fè pa kout tan, yo vin di m, lè yo fin pran kòb la, yo di m konsa, a, ou rele bakòp lapolis, pou ki vin pran nou, mete nou nan prizon. Bay kou, hum. Se te baz non twòp la ki te pran m. Pandan baz non twòp la pran m, di fòk m rele, m rele bakòp lapolis vin pran yo. Pandan m rele bakòp lapolis vin pran yo, e mwen, m di mwen menm podyab mwen, gad kote m ye, m ka nan rele bakòp vin pran nou. Yo di m pa gen konn bagay konsa kay ou. Yo fin ban m kout kòf fizi, mwen ta pran bò kòt, m apiye, li pran m nan ponyèt. Mwen trankil, ponyèt mwen rifle, l ap fè m mal, li moute m otèl, mwen trankil. M pa janm di ni krik ni krak. Se konsa, nan moman an, misye di al apiye w. Lè yon sòlda di m al apiye m, li ban m nenpòt 6 kout baton bizbòl, bò bouda nan senti. Li ban mwen. M pa ka sipòte. Pandan m pa ka sipòte li, talè w pral konnen. Se dèyè tèt m pral wè la m pou tchwe w. Men kòb la gentan nan men yo. Kòb la gentan nan men yo. Pandan kòb la gentan nan men yo, y ap bat mwen konsa. Se konsa, li vin yon kout baton bizbòl bò kou. Pandan li vin yon kout baton bizbòl bò kou a, m pa ka sipòte kò la, m obeyi. Li vin twò fò pou mwen, m obeyi. Obeyi, m obeyi a, m chita atè plat. Kò la di leve. Leve, leve, l ap ban m baton bizbòl pi rèd. M aksèpte, m trankil. Kò la, m ap mennen kontak mwen, si m ka jwenn kòb, petèt m pa ta pran kou ankò. E menm lè mwen te bay kòb la, m t ap mouri, m pa t ap viv. Bon, nan moman m ret trankil. La kwè li a, m ret trankil. Trankil, m ret trankil. Mwen kouche. Kouche m kouche nan sware. Eleman ki te avè m nan, se nou de moun, eleman ki te avè m nan di l grangou. Pandan eleman di l grangou, yo pote yon espageti ki bouyi san anyen, ansanm avèk yon zonyon yo bouyi lage sou li. Eleman ban m, m di eleman m p ap manje. Eleman manje, eleman fin manje, yo te pot dlo, eleman bwè dlo, pandan eleman bwè dlo, l fin bwè dlo, dlo l fin bwè a kwè li al trankil. Li kouche. Men mwen menm, m gen langaj pa m, m ka konte, an langaj granmoun. Kwè li a mwen di eleman m prale wi. Nan minwi, m rete m ap dòmi, m ap konte langaj mwen. Nan minwi m di eleman m prale wi. Eleman di ou prale, m di wi. M prale, m p ap rete. Eleman di sa k pase, m di bon, m prale. Ki l ple, ki l tòn, m pa ka rete. Tchap, m demare, m ale. Ale, m ale, m pase paraje, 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 paraje nèt, mwen sòti. Sòti, m sòti paraje a, m ale. Pandan m ale, lè m rive lakay mwen, m te ka di w se bann rara ki gen lakay mwen. Men èske eleman toujou anba nan men yo? Eleman sanble ale tou. Paske lè m mande, yo di eleman te pase pa Yankou. Pandan l pase pa yon kou, li pa t gen kòb, yo ba l kòb pou l ale. Yo menm? Lòt moun nan kou. Kwè li a eleman, se moun Gwo Mòn eleman te ye, eleman te ye. Menm di ke se moun, lè l rive Ponsonde, l ap pale, li se moun Gwo Mòn li ye, l ale. Bon, eleman tou di mwen sòti, l ale, m di Bondye mèsi. Eleman pa nan men yo, mwen menm tou osi, mwen soti deyò, m pa nan men yo, m di Bondye mèsi. Nan moman. Men, fòk mwen di w, si m pa t sot nan bon lakou, e m pa t gen langaj pa m te ka konte tou, m pa t ap ka deyò. Paske m sot nan bon lakou, m gen langaj pa m ka konte, paske lè m sòti nèg yo deyò a, e deyò a tankou dòmi pran tout nèg, m sòti m al fè bout mwen. E sa k mete m deyò. Ok, pa gen pwoblèm patwon.